Bon, tankou ou menm jennonm sa. Kòmsi ou menm se wè w pa wè klè nan je w menm, chak jou leve yon vye jounal nan men w. Ou p ap regle anyen. Mwen m bon pase w m miyò m gon vye gita nan men mwen. Bon. W ap kritike m pou yon jounal ki nan men mwen. Sitou ke se nòmal pou m li jounal an mwen. Sitou ke lè w kòmanse rantre nan aj. Kidonk, jounal la ede w. Li ede w retire strès. Paske jan m wè peyi a ap dewoule la, strès fin fini avèk tout moun yo. Mwen menm m ap kritike mwen. Antanke yon granmoun, jounal an nan men mwen m ap li, sa se yon jouman ye pou mwen. Se sa k fè sa wi, nan twòp konesans an nou wè nan kisa nan ki eta nou mete peyi a. E ou menm, sa mizik te vo? Chak jou ou leve yon vye gita nan men w, ni yon kòd ou pa ka akòde menm. Ap enteresan, ap kritike nou menm k ap li jounal. Pral se yon grandèt. Lè kèk moun ap kritike m pou yon gita m kenbe nan men m, ou di m yon kòd m pa ka akòde ladann nan. E ban m fè w fon ti, ban m fon ti. Yon ti enfòmasyon ak ou. Kouman yo te rele prezidan menm ki t al lekòl a 40 an? Ah, m bliye non l, m bliye non l. Kidonk, il y a pas de métier. M ka leve jodi a, menm lè ke yo di mizik pa ofri anyen, n ap viv nan yon chema ipokrit. Si maten m leve m ka graje yon bwa gita, m ka manyen 5 goud ake. Ou menm, sa jounal la pi chill wè. E se pa sa, e pa bò tèt w, e pa bò tèt w, se reyalite m ap pale. Men sa w pa ka chanje. Se mwen menm kounye a ap mande ki jan yo rele prezidan ki t al lekòl a 40 an. Kidonk, se pa sa k nan tèt a w. Li jounal pa ba w tan pou w kapab konnen istwa peyi a w. Kounye a, lè w fin ankò, w a mande m sa k te kout drapo a tou. E pa sa k te tèt an nou, depi nou soti anwo nan mòn konsa, nou pa eklere. Konprann? Nou vin lavil granmoun. Enben, se te, bon, non an echape m tou wi. Ki yo te rele menm? Christophe Colomb. Wi, Christophe Colomb t al lekòl a 40 ans, si m pa twonpe, je crois.